N ap di bonjou tout moun, sa k ap fèt? Byenveni sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV. Nou konnen se toujou yon reyèl plezi pou nou rejwenn nou a chak fwa pou yon nouvèl videyo e de nouvèl enfòmasyon. E jodi a la enfòmasyon ke mwen menm pral pataje ansanm avè nou, nou pral pale de videyo swadizan, ok, paske gen anpil moun ki pa kwè, ki pa kwè ke misye se yon Ayisyen. Donk jiskaprezan nou gen yon pakèt dout. Men selon imigrasyon ice jodi an la ki fè yon tweet sou kont ofisyèl yo ki di nou ke misye se yon Ayisyen li ye efektivman e misye antre nan peyi a depi nan lane 2013. Pandan n ap gade videyo sa a, n ap pran yon ti tan tou pou n salye tout abone nou yo, tout moun ki fè n konfyans, ki toujou ap swiv nou pou kontni epi enfòmasyon ke nou menm nou toujou ap pataje avèk yo. N ap raple ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl sa a, si w ta renmen fè pati de fanmi an, pa ezite like, share videyo an, epi abone ansanm avèk nou si w te apresye kontni ke nou menm n ap pataje ansanm avè w. Donk, san plis atann, voye je w akote ekran an pou n kapab al gade nòt sa ansanm. N ap bay kredi an a Luckson Sainvil jodi an la ki pote detay sa yo pou nou. Voye je w sou ekran an pou n gade ansanm. Donk, kisa k di nan nòt lan? Daprè biwo ice nan Boston, Wistegens Jean Kelly Charles, ki gen 25 lanne, gen 17 kondanasyon penal sou do li nan Massachusetts. Yo prezante l kòm manm yon gang ayisyen ki antre Etazini nan dat 13 jiyè 2013 nan Miami, Eta Florid. Charles te prezan Etazini ilegalman. Li te kontinye vyole lalwa e koze yon bann domaj enpòtan a rezidan Massachusetts. Se deklarasyon Patricia Ash, direktris pa enterim biwo tèren nan ice iwo Boston. Ajan yo arete ayisyen sa a 22 janvye pase a e yo te tou ba li yon avi pou l konparèt devan jij imigrasyon. Pou kounye an, jèn gason sa ki fè konnen li pap tounen Ayiti twouve l nan gadavi ice. Donk, la sa se enfòmasyon ke imigrasyon ice li menm sòti sou kont yo, pou yo bay plis detay sou arestasyon ke y ap fè nan moman an. E yo presize tou pou yo fè konnen tou, pami arestasyon sa yo ki gentan fèt la, m kwè nèg yo gentan a plis de 500 prale, anpil ladan yo se de kriminèl. Anpil ladan yo se de moun k ap nwi a sekirite peyi yo. E se sa yo sòti nan yon nan sou kont X yo. Donk jodi an, afòs nèg yo ap kouri dèyè kriminèl, eben, si yo jwenn avè w, yo pran w tou. Paske si w pa legal, y ap bote w tou. Men aprè, sa pou n konnen, depi gen arestasyon, otomatikman, se moun ki ilegal, kriminèl ou pa, moun dwat ou pa, depi yo jwenn avè w, yo pral avè w tou. Nèg yo ka jis baze, y ap di bagay kriminèl, foutèz. Ok? Sa se pawòl li ye. Li pa saji de kriminèl sèlman. Nèg yo gen ti bagay pa yo tou y ap regle. Ok? Li pa saji de kriminèl sèlman. Donk, tankou jan pawòl lan di an, se mèt kòd veye kò. E m ap redi l ankò, pa gen pèsonn ki epanye, sof si w gen rezidans. E m redi l, menm si w gen rezidans ou, se mache sou 13 ou, pa pile 14 ou. Paske kounye a, nenpòt ti enfraksyon w fè, ok, menm si l pa t grav, yo kapab konsidere l grav. Eben, menm jan nan dènye manda Macron la tou, avan, si klewon nan tèt ou, ou te konn pran bagay kraze machin moun epi w al nan prizon, bagay sa yo, yo konn voye w al fè yon 3 mwa, yon 6 mwa prizon epi aprè yo lage w. Eben, nan dènye manda misye a la, misye te vote yon lwa tou, depi se etranje w ye, gen de enfraksyon grav ou fè, se prizon epi depòtasyon wi. Lafrans pa t janm nan koze bagay sa, epi dènyeman lwa a pase, sa vle di ke ou menm ki etranje ou vin nan peyi moun yo, se ranje koze w, fè afè w dwat pou w pa ann afè avèk lajistis. Mwen, bon, deja pou mwen menm, m se yon moun depi m tande polis, bon, m tou dekontwole. Alò sa vle di ke ou wè menm on plim deyò ak pa pou mwen, m pa pral manyen, aprè m ap vin tande y ap vin fwape nan pòt mwen la pou y ap di m polis de fwontyè a. Oh wi! Ebyen mezanmi, san plis atann, an nou balanse dirèkteman avèk Theriel Thelus ki t ap eklèsi nou enpe plis e pote de nouvèl enfòmasyon pou nou konsènan sa k ap pase nan peyi Etazini nan moman an la. Nou konn bagay yo trè konplike. Donk, jan w wè m di l lan, m renmen tèt ansanm ke Ayisyen mete nan moman an la pou youn ede lòt. Donk, san plis atann, ann nou al tande Thérel Télus ansanm avè nou. Moreno tou paske pa bliye misye te toujou avè n nan moman yo, nan bon moman yo. Enben kounye a si gen kriye, Bib la anonse bagay sa yo, gen kriye nan bagay yo. Donk fòk enjenyè Moreno di nou sa l panse. Epi aprè midi a m di n pral pèmèt ke plizyè zanmi tou reyaji. Gen yon avoka, misye toujou pale, bon m te eseye bay misye yon ti tèks, m genlè pa t jwenn li. M te mande yon zanmi, bon wè tout nèg yo kounye a ap ekate m, yo ap rale kò yo sou mwen, paske m ekri misye, jeneralman l toujou reponn mwen. M rekri li, li pa janm reponn. M bay misye vag, m te bezwen fè yon ti pale avèk avoka sa, men gen yon ti pati misye fè sou paj li. M pral fè n tande l paske li ekstrèmman enteresan. Nan moman an, nou plis bezwen konsèy pozitif oubyen moun ki konn sa bagay yo ye. Olye moun k ap bagay kòmsi k ap ba n plis presyon, ou konprann, k ap twomatize n, se pa sa n bezwen. A, gon dosye ki viral la. M pral fè nou wè misye. Ti videyo amatè a se sa. Remake, mesye sa yo ap mache la, e se prèske menm reyalite a nèg yo fè jodi a an Repiblik Dominikèn. Gen plizyè kote, prèske tout eta aktyèlman la sou alèt wouj, kote ke ajan sa yo, yo rele ajan ICE, ICE, mesye sa yo ki se ajan imigrasyon, jan m te ka di l pou pi senp, ki gen lòd, ki gen otorizasyon pou mache fouke moun. E sa ki pi grav nan dosye sa, se paske anpil moun kòmanse gen kè sote ki te rantre isi nan pwogram Biden nan. Dayè, jounal ameriken New York Times, li konfime sa menm, e plizyè lòt medya vin jwenn de eleman ki ajoute sou enfòmasyon an, e de fèt, responsab depatman sekirite enteryè a, Benjamin Hoffman, enben, li siyen yon memo, li voye l bay responsab ICE yo, ki se ajan imigrasyon, avèk pou di yo kisa souple, yo ba yo pouvwa pou retire nan peyi a rapidman tout migran administrasyon Biden nan te otorize rantre isi Ozetazini. Te genyen 2 pwogram ki te fasilite moun yo rantre ke nou konnen. Premye a se te CBP One nan atravè le Mexique, ke nou sonje bagay sa. Epi Biden vin ajoute pwogram, sa yo rele pwogram imanitè la, pawòl la, ke nou kouramman nou rele l pwogram Biden. Eben, pwogram sa ki deja ta sanble gentan gen plis pase 1 milyon moun ki gentan benefisye de pwogram sa, eben yo mande pou yo kòmanse panse sou dosye moun sa yo. E de fèt, jan w ap gade la nan ti imaj amatè a, anpil kote se konsa ajan yo ap mache vre, mache pran moun. Chèche moun. Tankou kòmsi se chen k ap mache chèche zo nan yon kote. Se konsa yo mache fouke moun. Men imaj ki te kenbe aktyalite a, se ti jennonm sa a. Men misye. Gade misye, es m te di yè m gen ti dout sou mouche. Bon, misye sanble ayisyen. Men l gen dwa pa ayisyen tou, men l sanble ayisyen. M pa konn eske nou evalye dimansyon konplo nou pran ladan l la. Men misye, men l sou ekran. Se misye ki fè la une de l'actualité, ki viral, e misye fè pati de premye gwoup moun yo arete nan peyi a. E yo akize misye, gade imaj misye, petèt gen dwa nou konnen l. Mwen menm sa m ap chèche, m ap ankete sou li la, paske m pa ka jwenn non misye, m poko ka jwenn non misye. E n ap jwenn li pou n konnen efektivman kiyès misye ye. Yo akize misye kòm yon chèf gang oubyen manb gang Ayiti. Yo di misye gen 17 chèf dakizasyon kriminèl sou do l. Hum. Rapid vit konsa. Men kisa ki fè m t on ti kras doute, se Ayisyen li ye. 1, Misye pale yon anglè ki parèt fliyid. Ekoute, ta sanble gon zanmi ki sinyale m, yeah, eben se de sa m ap pale la wi. Se ti imaj sa m ap pale la. Nèg yo ICE, yo tout kote, yo tout kote. Yo nan Spring Valley, yo tout kote. Y ap frape, tande. Men kisa ki te fè m gon ti dout sou jan bagay lan ye la. Ekoute. Ti dout la se paske m remake misye pale yon anglè ki parèt fliyid. M ka fè n tande yon ti lòsyè tou kout. Ban m wè si m pa ta fè n tande yon ti kal. Lè misye di, I'm not going back to Haiti. Ban m gade pou m wè si m pa fè n tande yon ti bout tou piti. Ban m gade m wè. Going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. I'm not going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. I'm not going back. This illegal Jan misye di, I'm not going back to Haiti. M santi ke misye pale anglè. Enhen, paske misye pa sanble yon nèg ki kòmsi lang li lou. E misye pale plis ke sa. Pi devan, misye pral remèsye jisteman Barack Obama. Kisa Obama gen pou wè ak pwogram Biden nan? Bon, sa se mwen, paske bon m se ayisyen, gon jan mwen ba yo. Kisa jisteman Obama gen pou wè ak pwogram Biden? Misye remèsye Barack Obama. Answit, misye joure administrasyon Trump lan. Ou konnen, langaj nou oubyen black. E li felisite, li bay respè ak Joe Biden. M on ti kras pa fin konprann. E se sou baz sa a, pouvwa tou pwofite de sa, yo sèvi ak misye kòm pretèks, lè m di pretèks lan, nan sans ke kòm echantiyon, yo sèvi a misye. Nou te deja gen yon akizasyon vòlò chat, vòlò chen sou do nou, nan Ohio, nan Springfield. Kounye a echantiyon sa a, ki di ke misye se chèf gang yo arete etc ki gen 17 chèf dakizasyon sou do l, bagay kriminèl. Yo sèvi a misye kòm echantiyon sa a pou kontinye frape. Kounye a, sou baz misye sèlman, yo di kòmsi tout moun ki rantre nan pwogram Biden yo se gang yo ye. Se sa antre giyimè yo vle di. Oubyen yo se kriminèl. Oubyen yo pa bon moun, yo se vòlò. Kounye a, imedyatman, paske potko gen desizyon sa a non, se apre yo arete misye, desizyon an pran, kote yo menase jisteman pou yo depòte tout moun Biden yo. Hum! Ekoute, m wè gen anpil medya ki ap bay enfòmasyon kòm kwa sa s on fè nòmal. Mwen menm, m panse ke si m t ap ekri sou sa, gen bemòl ke m t ap mete. 1, Se pa Ayisyen yo k annik deside on bon maten, epi yo pran on fèy kaye nan kenbe nan men yo vin nan èpòt, yo ba yo antre Etazini. Se le gouvernement américain, à partir d'un plan d'action, à partir d'un programme ke yo etabli, ke la justice prononse d'ailleurs sou menm pwogram sa, yo fè tantativ kanpe l, yo ko kontinye l. Kidonk, se de manière légale moun yo rantre Etazini e dokiman de yo ba yo an, li valab pou yon peryòd de 2 lane. E lè yo antre isi, tout moun ki te vini avan 3 jen, yo te ba yon posibilite pou yo aplike pou tps. E malerezman nou gen yon pèp nou pa konprann. Mezanmi, m sonje m gen yon kouzen mwen, m annik di l sa, l di TT, m tande bagay la, m tou aplike. Ayisyen neglijan nan tout ti detay. Yo tou ba w yon posibilite. M t ale kay pastè Malory. Pastè Malory, li ankouraje moun yo wi pou yo al aplike pou tps. Paske w ka gen plis, kòmsi li plis parèt legal tps la. Gon pakèt moun ki pa t janm aplike. Se a la dènyè minit yo al aplike. Alòske yo te la depi avan 3 jen. Gen moun ki nan sitiyasyon sa la. E sa ki pi tris lan, gon seri de Ayisyen, lè yo rive isi, yo gentan abandone moun ki t, oh, gon ti jèn sou rezo alò ke l pa ka nan, m pa konnen, bon m pap site non, m pap pale bagay moun tande. Gon seri de Ayisyen, lè yo rive isi, yo gentan tèlman sipèsta, yo abandone de manyè brital moun ki te aplike pou yo a, yo abandone kay moun nan. Yo pa pale a moun nan, yo ènmi a moun nan. Gen ki ènmi a moun nan paske moun nan t ap sipòte l, kounye a l kòmanse fè yon ti travay, moun nan di, a, ebyen, peye yon ti ede m peye ti dlo, poutèt sa l fache. Li di wi, l al lwe kay pa l. Vwala ke kounye a genyen ki kòmanse ap retounen chèche moun ki te aplike pou yo a, paske ou pa janm konnen. Ekoute, toutfwa, si m t ap ekri sou dosye sa a, gen bemòl ke m ta fè. Moun yo gen yon pwogram legal ke yo antre ladan l, yo gen yon manda dezan. M te toujou ap reflechi avèk enjenyè Moreno, avèk anpil lòt moun. Kisa yo pral fè aprè dezan an? Byen si, m te met nan tèt mwen yo gen dwa pa renouvle pwogram nan aprè dezan. Men deside pandan moun nan poko pase dezan an pou n depòte l, se abi, se mechanste. E tout òganizasyon dwa moun dwe denonse l. M pa konn kisa òganizasyon, kòman l rele, Human Right ki nan Boston, m pa konn sa l di sou sa. Tout òganizasyon dwa moun dwe denonse l e yo dwe rapidman pran dispozisyon pou lajistis pwononse l sou sa. Si yo p ap extend li aprè 2 zan, men yo pa ka depòte moun yo avan 2 zan. Paske yo pa t antre de manyè ilegal, yo te rantre nan kad yon pwogram legal sinye pa le gouvèneman ameriken. Si n ap di Etazini se yon peyi de dwa, peyi legal, peyi jistis, ebyen sa si n fè l, se lenjistis. Se lenjistis. Mentnan, gen anpil moun ki afwole. Poko gen rezon pou n afwole. Yo poko touche pwogram tps la. Donald Trump te prezidan deja. Tps, li te, menm diskou l gen, li te genyen l deja sou tps. Tps la pi rèd. Se pa yon pwogram gratis li ye. Dayè m di n pa gen anyen isit gratis. Ou menm ki sou azil, Pa kouri afole, okontrè, toutfwa, pa bay manti nan dosye w. Mwen m pa avoka, men bon sans gide m pou m di n de bagay ki reyèl nan pakèt ka. Pa bay manti nan dosye w. Ou menm ki sou azil, ki gen randevou ak lajistis, asire w ke w toujou mache ak dokiman w yo. Men w pa gen rezon pou afwole. Men ou menm ki se alye gang, ou menm ki se kriminèl, ki nan move zak, ou menm ki nan vòlò bagay moun isi nan peyi a, nan Walmart yo, ou vilnerab. E gen yon lwa m di nou ki pase o nivo di parleman menm kounye a. Pou nenpòt ti bagay, nenpòt ti enfraksyon, pou yo konsidere l kòm yon gwo ka, w ap pran prizon e yo ap depòte w. Kidonk, meyè aksyon an, se evite toutan w ka evite. Se pran prekosyon toutan w ka pran prekosyon. Paske atè a pyeje. Men malerezman, Ayisyen ankò ki lage n nan pran imilyasyon toupatou nan mond lan. E sa ki pi grav nan kesyon sa, gen Ameriken natif natal ki pase nan yon lo a. Nèg yo rive yon kote, yo tonbe bwote moun, pami yo, yo, mwa avan yè te menm gen veteran ki pase nan lo a. Sa di jodi a, peyi moun pa peyi w. Kèlkeswa nèg k ap ouvè kò w, Relax tempo, relax. Pèsòn pa epanye. Ke w te gen, ke w te citizen, ke w te gen rezidans, etc. Pèsòn pa epanye, pèsòn pa alabri. Toutfwa, si w gen dokiman nan men w nan peyi an, ou pa dwe ap kache anba kabann, afole, pa manje, panike. Depi w se yon sitwayen legal, ilegal vle di kisa? Ou gen tps epi wap di w TT, m gen tps, m pa legal. Ou legal. Ou te pase sou fwontyè, ou gen dokiman nan men w, etc. Kòman yo rele bagay sa, I-95, ou gen tout bagay. Ou nan peyi a, jiska prezan w legal. Si w pase anba fil, sistèm nan pa rekonèt ou, e lè w rive isi ou pa fè ankenn demach, ou pa gen ankenn dokiman nan men w, ou pa gen tps, ou pa gen ankenn randevou lajistis etc. La a se yon lòt ka. E menm si w ta parèt legal, si w enplike nan yon seri de zak, la se yon lòt ka. E malgre tou, gen avoka pou sa pou ba w konsèy. Kite m salye zanmi sa a, se Maître Frandley Desjulien ki son avoka nan imigrasyon. Misye te fè yon ti pale sou sa, konsèy sa yo, tande yo! Yo trè enpòtan pou ou dayè, men l bay nimewo telefòn li la ou ka rele pou plis detay, mande detay. Sa yo plis enpòtan pou tande, pou aprann, pou konprann. Pa afwole. Tande moun ki plis konnen nan domèn nan ki ka ede w oryante w pito. Men, atansyon pa kapon. Se mèt kò ki siveye kò. Dayè, m te di sa yè, tout sa Donald Trump vin la l ap fè a yo pa nouvèl. Paske l te anonse yo deja. Kidonk, pèp ameriken te dakò vote l pou l vin fè sa a, paske l te anonse l ap fè l. Ann tande Maître Julien, ki se Maître Frandley Desjulien. Merci frère. Salut à tous, Maître Frandley Julien, sa se videyo nimewo 3 sou e ansanm de desizyon ke Prezidan Donald Trump pran sou imigrasyon. Jodi a nan videyo sa a n ap kouvri 2 nan desizyon sa yo. Premye a gen pou wè avèk anpil moun k ap rele biwo a k ap di ke vu sitiyasyon yo, yo pa konn ki pyès, ki dokiman pou yo gen sou yo pou ke yo evite ke yo pran yo nan lari a. Alò fò m di w ke deja gen erè ki fèt, gen sitwayen ameriken ke yo arete deja, pa erè. Donk, sa m ka di nou se ke plizyè bagay. Premye bagay la se ke si w gen plis de 2 zan nan peyi a, ou pa konsène pa expedited removal, sa vle di ke depòtasyon somè, san ke ou pa wè yon jij kote ke se ofisye imigrasyon menm ki arete w la ki fè depòtasyon an. A se moman la, si w gen plis de 2 zan nan peyi a, sa pou w fè, fòk ou mache avèk dokiman ki montre ke ou gen plis de 2 zan nan peyi a. Èske lisans ou, pèmi de kondwi ou, montre ke dat demisyon an li plis de 2 zan e li valid toujou? Si w gen sa a, ou kòmanse nan batay, ou bon. E si w pa gen sa a, ou gen 2 zan, men pèmi de kondwi ou fèk refè l e yo pa mete dat demisyon ki montre plis de 2 zan, a se moman la ou ka petèt gen 2 ou 3 ane taks ou sou ou, toujou gen yo sou ou, poukwa pa? Fè yon jan pou mete yo nan yon dokiman pou toujou gen yo, kèlkeswa sa k ka montre ke w gen plis de 2 zan. An nou di gon lòt kategori de moun, se moun ki gen randevou devan jij. Si ou gen randevou devan jij, evidaman, se yon bagay gwo ponyèt k ap fèt nan lari a, men lwa a di ke ou anba koup seksyon 240 lwa sou imigrasyon, a se moman la, se jij imigrasyon an ki gen jiridiksyon ekskliziv sou ou, yo pa ka ba w depòtasyon somè. Donk, si w gen randevou devan jij, sa pou w fè, enprime papye ki montre ke ou gen randevou devan jij nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan. A se moman la, ou bay, si yo ta pran w, avoka w gen agiman, nòmalman yo pa dwe pran w, men avoka w gen agiman pou mete w deyò paske ou te pwouve ke ou sou jiridiksyon jij yo, ou pa sou jiridiksyon ajan imigrasyon yo. Gen lòt kategori moun, pa egzanp, ou vini nan Biden, rete w 3, 4 mwa de validite sou Biden ou mache avèk I-94 ou ki montre ke ou legal nan peyi a. Ou fè tps, yo ba w tps la deja, mache avèk approval notice ou ki montre ke jiska fevriye 2026 ou legal nan peyi a. Ou fè tps ou, se dezyèm tps ou w ap renouvle, yo poko ba w dezyèm nan, yo poko ba w renouvèlman an, enben mache avèk ansyen approval la plis e reçu renouvèlman an ki montre ke ou te gen tps deja, e daprè lalwa, sa sipoze kouvri w. Gon lòt ka de figi, ou te pase pa fwontyè la, e nan CBP One, yo di w y ap voye w devan jij, yo ba w yon notice to appear, men yo poko janm anrejistre l devan tribinal la, donk ou pa gen yon papye de tribinal la ki ba w randevou. Mache avèk notice to appear la. Ok? Donk genyen tout bagay sa yo. Mentnan, an nou di ke ou nan sitiyasyon iregilyè. Ok? Ou pa gen anyen, ou gen òd de depòtasyon deja, oubyen ou pa gen anyen ki kouvri w. Ou pa gen tps paske lè w te antre a, tps twò ta pou ou. Oubyen ou te fè krim, donk ou pa bagay. Lè w nan sitiyasyon sa a, lè yo pale avè w, ou pa reponn, e ou mande pou w wè yon avoka. Lè w, lè, si yo kesyone w, yo ensiste, ou di ke ou gen pè, si c'est le cas, ou gen pè pou w retounen nan peyi w. A se moman la, yo oblije ba w yon credible fear interview e yo oblije, si w mande pou yon avoka, ba w dwa ke ou rele yon avoka pou ka defann ou. Sa se premye kesyon an pou tout moun k ap rele biwo a pou di ki dokiman pou yo mache avè l. Dezyèm executive order ke n ap kouvri rapidman an, se yon executive order ki ka fè anpil dega nan peyi tankou Ayiti. Kisa l di? Li di konsa ke Depatman Imigrasyon avèk laprezidans, yo gen pou devwa pou anpeche ke moun teworis rantre Ozetazini pou vin fè sitwayen ameriken mal. Pou sela, prezidan an mande tout otorite imigrasyon yo anvan 60 jou, apati de 20 janvye, pou ke yo ba li yon list de peyi kote ke enstitisyon peyi sa yo tèlman fèb ke lè yon sitwayen peyi sa yo al mande viza oubyen yon lòt benefis imigrasyon, yo pa ka, peyi yo pa an mezi pou garanti ke se vrè idantite moun sa yo. E yn fwa ke yo gen lis peyi sa a, y ap sispann emisyon de viza, yo p ap kite moun nan peyi sa a vini Ozetazini avèk viza, e yo di y ap. Non, èske, talè, pati sa li ekstrèmman enpòtan wi pou nou tande li. Pati sa li ekstrèmman enpòtan. E sa fè m di w, Hum! M wè gen anpil moun ki minimize sa k ap fèt la, men se pa ti bagay piti li ye. Se vrè ke se pa tout sa prezidan anonse ki pral kouri pase, gen bagay se devan tribinal ke ou pral diskite l. Tankou menm pwogram Biden nan, se tribinal ki pral diskite l. Se lajistis. Paske se lalwa, se gouvèneman ki te pèmèt moun yo rantre. Se vrè ke gen anpil bagay prezidan ka deside kòm prezidan li enpoze dwa li, dwa veto li sou li. Ou konprann e sa t fè w wè li pran sa yo rele executive order. Kidonk se yon dekrè ke l pran. Men lòske gen yon desizyon ki te pran pa le gouvèneman, ki legalman rekoni pa la jistis, dayè dosye a t al nan tribinal deja, e yo kontinye l, sa di ou pa ka deside briskman kanpe l, men gen anpil lòt bagay li pran, imajine, prezidan pale lendi, madi, gen travay kòmanse fèmen espas wi, moun k ap travay pou federal wi, ou pa konn sa? Sa prezidan enstale lundi, li pale lundi, nan mardi, w ale sou sit yon seri de travay federal ki te gen espas o kòmsi moun k ap tann, moun ki an atant pou yo rele. Le fè ke misye kontinye hiring freezing nan, yo pa ka, yo pa ap anplwaye moun ankò. Si w al sou sit yo, kounye a ou pa jwenn tras kote yo te ap tann moun yo ankò non. Ah bon? Se pa ti bagay k ap pase la. E kounye la, si w byen tande pati sa Mèt Frandley Julien di la, ke nèg yo menase, yo mande yon lis de peyi. Se sur ke si yo mande l, Ayiti ap ladan l. Se kòm kwa peyi kote ke gon seri de move zak, briganday k ap fèt, etc. Kòm kwa moun yo pa ranpli kondisyon pou yo gen viza. Sa di gen posibilite pou yon moun fè 4 lane manda a misye a la, si w pa t gen viza, w p ap janm gen viza, gen posibilite sa, si sa pase. Alòske yon viza se yon koutwazi. Enben! Sa n t ap chèche a, nou jwenn ni! Tounen l ankò non pou yo, Mèt Frandley Julien. Ba w dwa ke ou rele yon avoka pou ka defann ou. Sa se premye kesyon an pou tout moun k ap rele biwo a pou di ki dokiman pou yo mache avè l. Dezyèm executive order ke n ap kouvri rapidman an, se yon executive order ki ka fè anpil dega nan peyi tankou Ayiti. Kisa l di? Li di konsa ke Depatman Imigrasyon avèk laprezidans, yo gen pou devwa pou anpeche ke moun teworis rantre Ozetazini pou vin fè sitwayen ameriken mal. Pou sela, prezidan an mande tout otorite imigrasyon yo anvan 60 jou, apati de 20 janvye, pou ke yo ba li yon list de peyi kote ke enstitisyon peyi sa yo tèlman fèb ke lè yon sitwayen peyi sa yo al mande viza oubyen yon lòt benefis imigrasyon, yo pa ka, peyi yo pa an mezi pou garanti ke se vrè idantite moun sa yo. E yn fwa ke yo gen lis peyi sa a, y ap sispann emisyon de viza, yo p ap kite moun nan peyi sa a vini Ozetazini avèk viza, e yo di y ap. Mèsi enfiniman. Mèsi wi, mèsi enfiniman. Mèsi wi. Genlè genlè gon ti rès, m pa konn si pandan yo te mal pran li paske gon ti pati genlè m pa fin tande. Mèsi wi, mèsi anpil chè mèt. Mèsi mèt Frandley de Julien, msye ke n tande. Si nou vle, na aprann, na aprann, si nou vle. Dayè se granmoun nou ye, mwen m kounye a m pa gen twòp efò m ap fè avè nou ankò. Ou konprann sa m di w, paske m gade bagay yo, m wè nou, m wè bagay yo. Donk, m pa gen twòp efò m ap fè, men sa m ka di, bagay yo melanje, bagay yo melanje. Enjenyè Moreno, frè mwen, eben, bòn ane, kouman w ye? Ane a prèske fini wi TT. Eben monchè, ane a, eben nou pa t pale sou emisyon an, ou konprann sa m di w. Monchè, depi w wè pase janvye frè m, ane a fini. Monchè ebyen nou anfòm, so, alò nou di bòn ane a, se pratikman kòm on souwè. Wi. Men ane a sanble l pa byen kòmanse ditou non TT. Ah! Se on 2025 tèt chaje monchè. Ane a sanble l pa byen kòmanse ditou. Non monchè. 2025, pwoblèm, pwoblèm nan sou tout laliy nèt, nèt, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm tout kote. Eben, sa k pase papa? Gen espwa papa? Fò n pale paske jan m wè bagay yo melanje la a. Ou kwè eksplwa, eksplwa ka bay ti espwa a moun yo la a? Monchè dabò, pou n kòmanse, si gen youn nan kote ke nou ta menm eseye vle pase a pye jwen, se sou kesyon viza. Lè w pran Ayiti pa egzanp, yo pa di ofisyèlman ke yo pa bay viza, men ofisyezman, yo pa bay viza an Ayiti. Jiska 2026. Byen sûr ke wi. Mwen menm avèk ou nou bliye ki dènye fwa ke anbasad la te louvri. E pour te dire la vérité, mwen jwenn de ka de moun ki se madanm avèk pitit de sitwayen ameriken. ki se de moun ke nou rele des bénéficiaires directs, de moun lontan lè tout bagay t ap mache trè byen, ki te konn pran, je dirais, moins de 2 ans, entre 6 mois à 1 an et demi pou ke yo rantre nan peyi a. La, ou jwenn gen de moun sa yo ki gen aplikasyon yo ki fèt pratikman depi lè Jovenel potko mouri, zòn 2018 yo, e ki jiska dat ann Ayiti, gen nan yo se atravè pwogram Biden nan ke yo gen posibilite pou ke yo rantre isit, pou ke yo vin fè ajisteman estati. M ap pale w de moun ke viza migran ke w pral ba yo a, se pa yon koutwazi ke l ye, se yon dwa ke yo genyen, je dirais. Lè w pran pa egzanp madanm yon sitwayen ameriken, donk m pa bezwen di w pou yon moun ki pral fè demann yon viza touris, ki se yon koutwazi oubyen se yon favè y ap fè w, la a, se yon lòt paire de manches. Donk, yo ka petèt ofisyèlman vin anonse li pou Ayiti, men un fait est certain, li te deja ofisyeuzman egziste ann Ayiti. Donk, la nou te pale, nou te sou Biden, ki te plizoumwen montre li pa t twò ostil avèk Ayiti. Men jodi a la, nou vin fas a yon gouvèneman ki, je dirais, depi peryòd politik li, li te pratikman fè yon kanpay imigrasyon, pli presizeman contre le peuple haïtien. Pèp ayisyen an se yonn nan pèp, je dirais, ki te prensipal target Donald Trump diran kanpay li. Dayè, se pèp sa a ke yo te itilize pou demontre ki move enpak ke imigrasyon kapab genyen sou Etazini. E si w remake byen, tou yè la, ICE arete yon gwoup imigran, e nan gwoup imigran sa a ke yo arete yo, te gen sèlman yon Ayisyen. Men si w gade, menm tit jounal la, si w monte sou Fox News, Fox News, se deklarasyon Ayisyen an ke yo mete. Se Ayisyen an ki sanse fokis la. E si w al gade tweet ke. E w ap gade menm nan imaj yo, ou santi yo pwoteje imaj lòt moun yo arete yo, se sèlman Ayisyen an yo parèt vizaj li klèman pou yo idantifye. Yo parèt vizaj li. E objektif la klè. Poukisa yo parèt vizaj li? Se yon mesaj yo bezwen fè pase. W ap wè yo pran deklarasyon ke misye fè a, ke l di li renmen Joe Biden e li joure Donald Trump. Donk se yon fason pou di w ke Joe Biden se li menm ki t ap kite delenkan avèk gang antre nan peyi a, epi Donald Trump se li menm k ap travay pou mete gang deyò nan peyi a. Sof ke lè yo pale de gang nan, yo tou senbolize li dirèkteman ansanm avèk Ayisyen. Ou menm ki jounalis ou konnen ke lè w tande yon mesaj, sa k pa di nan mesaj la se li ki pi enpòtan. Donk, m panse ke se mesaj sa a ke yo voye. E si w al gade tweet, pa egzanp, yon nèg tankou JD Vance fè, ki se vis prezidan peyi a, w ap wè ke pami tout moun ke yo pran yo, se menm mouche sa a ke l pale de li pou l di w egzakteman men sa m t ap di a. Se kòmsi pou li menm, li vin jistifye rezon ki fè ke yo te devlope yon sètèn animozite vers le peuple haïtien, pli presizeman nan eta Ohio, nan vil ke nou rele Springfield la. Donk, se vrèman yon sitiyasyon konsa k ap devlope, e nou vrèman pa konnen ki kote sa prale TT. Jan m te di l maten an, petèt pli ta ka pli tris. Non men, sa m ap gade la, m sur ke pita deja pi tris si pa gen anyen ki fèt pou ta jere bagay sa. M ap gade menm dam sa sot pase sou ekran la ki se Caroline, ki li menm li se on responsab, m kwè l se sekretè bay, wi, nan Mezon Blanch. Ebyen li menm tou li te repran tweet sa yo, etc. Donk li pataje des enfòmasyon. Se kòm kwa gon pwopagand k ap fèt, paske lè m ap gade tweet JD Vance lan ki se vis prezidan, Kote misye gentan di w wi gen yon nèg ilegal avèk 17 chaj kriminèl kont li etc. Misye di an wi se pou sa n rayi prezidan Trump lan e bagay paske y ap voye l back Ayiti, y ap tounen l Ayiti. Ou konprann li di wi misye li remèsye Biden paske li te kite l vini etc. Etc. Kounye a misye di I am glad we are deporting him. Sa di misye di nou kontan n ap depòte mouche. Kounye a w wè sa li poze kesyon li di èske nou dakò oubyen nou ta renmen misye se neighborhood nou li èske nou ta renmen l se vwazen nou. Kidonk monchè gon kanpay k ap fèt la kont nou menm Ayisyen ki pa piti ditou. Mentnan ann gade sa Junior. Avan w antre la menm TT, men ann di sa tou, si w gade langaj sitwayen sa, li pa fouti yon moun ki rantre diran pwogram Biden nan. Monchè, e sa m, depi yè e sa m ap di w monchè. E de plis, kòman yon moun ki rantre nan pwogram Biden nan, ta fè gentan gen 17 akizasyon kriminèl sou do l? Mezanmi! Donk, Nèg la pale yon anglè rafine wi. Kot yon nèg, bon, men bon, se vrè gen anpil nèg ki degaje yo depi Ayiti, men malgre sa, nèg la pale yon anglè kòrèk pou nèg la pale anglè san fay sa pandan 2 zan nan pwogram Biden. 2 zan, 2 zan sèlman nan pwogram Biden. Non, li pa fè sans. Li poko gen 2 zan, monchè. La gen ti dout. Mwen m santi la gon kanpay. Kòm nou pa gen otorite, nou pa gen dirijan, etc. Bon, ou konnen, y ap pwofite, y ap pwofite imilye nou. Paske m t ap gade menm dam m t ap di w la, Caroline Leavitt, dam sa, Eben, li menm li presize klèman, deja gen vòl la ki ap fèt e se yon mesaj klè yo voye bay lemond lan. Donk, depi w antre ilegal Ozetazini, w ap sibi konsekans grav. Se sa wi Caroline di la, paske deja yo di gen premye ekip wi la, gen lè sou Panama yo voye yo la. Paske m te wè yon pakèt la, gen lè se sou kwè non, gen lè Guatemala pito, yo gen lè lage yo. Paske gen plizyè peyi misye mande la pou ke yo ta aksepte moun yo, yo pa dakò. M kwè yo mande Panama, m kwè yo mande Bahamas, yo mande Turk and Caicos. Panama di yo ap eseye gade, yo ap bay repons, men ta sanble Bahamas refize, li di li pa nan bagay konsa. Gen lè Turk and Caicos di li pa ladan l tou. Bon, kounye a, èske si yo mande Ayiti, e w ap pran sa Ayiti ap reponn? Eben! Poukisa pou yo mande Ayiti ATT? Pou kiyès Ayiti ye? Oh, pou yo. ATT. Ah ben, nou pa konnen. Eben, nou pa konnen! Si nèg yo ka mete chèf, yo wete chèf jan yo vle TT. Kòmsi se desann yo ta bezwen desann depoze kèk moun epi pou se pèmisyon pou yo ta al mande pou depoze kèk moun. Tande, si w wè yo mande w pèmisyon, ou mèt kwè m se sou lafòm ke yo mande pèmisyon an, jis pou ke yo ka kouvri lafas, men an reyalite yo pa bezwen pèmisyon pou yo desann an Ayiti. Son jaden, se, m ta ka di se chanm gason mesye sa yo, donk yo rantre ladan li lè yo vle. M pap ba w mantò, pandan m ap pale avè w la, dayè, ou wè depi maten m ap tcheke, m ap chèche idantite sitwayen sa ke yo di se Ayisyen li ye. Dayè, mwen m sezi, e sa m ap di nou wè près la, gon jan l fèt tou. Remake, dayè, li pa lojik, mwen m se sa m aprann lekòl. Ki fait quoi? Où? Quand? Comment? Combien? Pourquoi? Kiyès yo arete? Entèl entèl. Li fè kisa? Yo arete l paske li legal, li aplike nan tèl tèl bagay. Ki lè? Tèl tèl bagay. Ki kote? Boston, etc. Donk se sa lenfòmasyon. Sa di, nou di wi, yon nèg ilegal ayisyen, men ki non l? Ki fanmi l? Kote l sòti? Yo kache tout enfòmasyon sa yo. Humm! Men nou ka di yon bagay tou TT. An nou fè yon retounen, an fè yon retounen pa twò lontan de sela. M kwè n ap fè yon retounen nan mwa novanm nan avan peryòd elektoral yo. Si w raple w genyen 2 jèn gason ke yo te pibliye non machin k ap eksplike ke yo rantre nan Biden e ke yo t al vòlò kana pou Kamala Harris. Epi lè sèvis entelijans Etazini yo al envestige, yo jwenn te gen Larisi ki dèyè kanpay sa a, jis pou kapab diskredite gouvèneman Joe Biden nan. Mentnan, lè nou konnen ke Ayisyen se youn nan prensipal target ke nèg sa yo genyen, je vous assure ke nèg sa ka petèt sa nou rele yon, li ka petèt sa nou rele yon eleman ke yo itilize pou vann yon imaj negatif. Paske pa bliye ke depòtasyon an, li danjere. Menm si w tande pèp ameriken an di w li pou depòtasyon an, men si w kòmanse depòtasyon an, pa egzanp, avèk yon fanm ki gon timoun sou bra li, ki son ameriken, ki son ti ameriken k ap kriye, li pral vann yon imaj de yon gouvènman ki kriminèl, ki pral rann ke li difisil pou nèg yo kontinye avèk pwosesis depòtasyon an, menm jan ke sa te rive yo pou la premyè fwa sou premye gouvènman Donald Trump la. Paske defansè dwa moun yo pral lage nan kò yo. Egzakteman, pou voye yon mesaj ke, enben, tout moun sa yo se kriminèl, se kriminèl y ap mache pran, jis pou kapab montre pèp la ke moun y ap pran yo, se de moun ki reprezante yon menas pou kominote a. E li parèt vrèman biza ke ou p ap kòmanse, epi de nul part ou jwenn nèg sa yo tou met men sou li, li tou yon bandi. Donk, ki kote bandi sa a soti? Tande byen, men se pa premyè fwa y ap depòte moun. Kisa ki eksplike pou yon grenn nèg ta atire tout yon gouvèneman konsa? Ya. Sa son, kòmsi son bagay bon sans, se sa n ap eseye gade. Mwen menm, m pa di misye pa ayisyen jiska prezan. Men, mwen gen dout e depi yè m di sa, e pa, m pa, se pa paske m ap repete aprè moun non, depi yè m vin la m di nou, mwen menm, lè m tande misye t pale, E jan m wè kòmsi pouvwa pran bagay lan, kòmsi ap fè yon kanpay avè l la, m di, a, m gen ti dout sou misye. Paske lenfòmasyon se kwa? Se sa n aprann. Si kesyon de baz yo, kiyès ki fè tèl bagay? Ki kote l fè tèl bagay? Ki lè l fè tèl bagay? Poukisa l, kòman l fè l, konbyen bagay ki fèt? Sa vle di, si n arete yon moun, n ap fè tout pwopagann sa, mwen menm, chak jou m ap denonse kriminèl isi a la, si n di m misye se yon chèf gang, omwen m te ka gen yon ide. Sa ka rive, m gen dwa pa konn tout bon non misye, men nou te ka chèche menm non vanyan misye. Sa di, si n di se yon kriminèl, 17 chèf dakizasyon etsetera, men kiyès l ye? Kote l sòti? Nan ki gang li ye? Paske gen plizyè fwaye gang ann Ayiti. Bon. Men, TT nou gen yon lòt presedan, wi. Ou raple ou raple w ke menm moun ke nèg yo te itilize di se Ayisyen ki manje chat la, menm dam sa te vin deklare Li te demanti, li te di e pa vre. Egzakteman, li te vin deklare piblikman ke pa gen okenn Ayisyen vrèman ki manje chat la. Donk, non men, an plis de sa, te gen yon lòt imaj, kote, Senè menm p ap travay isi a, non, kot Senè, te gen yon lòt imaj la, yo pibliye yon nonm a yon kana, yo di n se Ayisyen. Se Ayisyen. Ah, poutan, lè yo al tcheke, yo wè nèg la pa gen anyen pou wè ak Ayisyen, nèg ka kana a, wi. Li pa gen anyen pou wè. Nou pran nan konplo wi TT. Nou pran nan, m pa konn si nou pran nan konplo. Nou pran nan konplo. E m pral di w yon bagay, tout sa k ap fèt yo la, se pou prepare opinyon piblik la, pou ke lè yo kòmanse mare Ayisyen pa bann e pa pakèt, e lè m di kòmanse mare pa bann e pa pakèt la, m ap pale de menm sa ki genyen, e sa ki gen papye nan papye nan kou tps nan men yo, e sa k pa gen papye, e sa ki gen pawòl Biden nan men yo, e sa pawòl yo fini. Pou ke lè yo kòmanse mare moun sa yo pa bann e pa pakèt, pou ke lopinyon piblik kapab an favè yo. Paske pa bliye ke lè yon jij ap pran yon desizyon nan tribinal, silèvrè ke jij la li fè referans a la lwa, men il y a aussi le tribunal de l'opinion publique. Paske jij lan, lè l ap pran desizyon yo, sitou yon seri de yon seri de desizyon ki pa vrèman gen yon tèks de lwa ki defini sou yo, ebyen lè l ap pran desizyon yo, yo konn sitou fè referans a kisa opinyon piblik la panse de desizyon sa a ke yo pral pran an. Donk, y ap prepare opinyon piblik la pou sa. Sa w di a tèlman vrè, poukisa gen de ka, gen de pwosè, yo konn wè, eben, distri oubyen kote ke tribinal yo, yo ekri sitwayen yo lakay yo, voye yon lèt ba yo pou yo fè yo al asiste kòm manb jiri nan pwosè sa a, e fòk yo bay opinyon yo pou yo wè kòman tèl bagay pase, kidonk yo kwè nan klamè piblik la tou. Yo kwè nan tribinal popilè la tou kèlke pa. Menm si e pa tout sa yo di k pral pase, men yo pral gade jisteman, e isi Ozetazini sa li trè enpòtan, kòman piblik la konsevwa tèl dosye. E dayè, premye bagay nèg yo fè la, pa bliye te gen anpil kritik sou dosye chat la. Nèg yo tou vin ak sa la pou yo lejitime mouvman ayisyen manje chat la. Manje chat la vre. Ou konprann? Kounye a epi yo kòmanse ap bay danje. Se vre yo rekonèt nan moman sa la, nou pa epanye pa rapò ak sa k ap pase an Ayiti. E se tout sa m ap denonse lè m wè nèg ap pwomote gang kriminèl sa yo an Ayiti. Yo gen zye yo fikse sou Ayiti. Dayè nèg yo fèk la tire sou yon machin anbasad la. Sa di tout sa yo nan pwojektè a la. Eben yo ap pwofite chèche tout ti detay la pou yo kloure nou, pou yo kloure nou. Men, ann al gade sa non papa, paske la gen ti kè sote enjenyè Moreno. Ki kategori la ou panse ki parèt plis vilnerab? Èske moun ki gen tps yo, moun pa egzanp k ap tann tps, moun ki aplike pou azil etsetera, èske ou panse moun sa yo gen dwo gwo gwo kè sote ke m wè yo gen la a? Premye kategori moun mwen twouve, je dirais, ki plis vilnerab, se sitou kategori moun ki vini aprè dat 3 jen ke, raple w, yo te bay tps la. Paske pratikman tout moun ki vini avan 4 jen, sa vle di ki vini 3 jen e avan sa, je di, alò, 2024, donk tout moun sa yo, yo tonbe anba pwoteksyon tps la. E lè n di tonbe anba pwoteksyon tps la, ou pa fòseman oblije gen tan aplike pou tps la. Paske pa bliye, lè tps la louvri, li louvri pou yon peryòd de 18 mwa, ki ale de dat ke li louvri a a dat ke li ap ekspire a. Donk, pandan premyè peryòd de 18 mwa sa a, moun nan ka aplike a nenpòt ki moman. Paske li klè ke yon moun ki te antre avan 3 jen isit, menm si li poko aplike pou tps la, li legalman, li still gen yon sètèn pwoteksyon. Dayè, se rezon pou lakèl, m pa konn si w te tande sa, gen yon sitwayen ki te nan men ice, ke yo te vin bay TPS la pandan ke li nan centre de détention ICE, epi yo vin depòte li, epi fanmi li vin pran avoka, epi demach, m kwè avoka a se te mèt, kòman yo rele mèt sa, hein, Luckson konn fè piblisite pou li. Mèt Laguerre? Epi fanmi l vin pran, mèt Laguerre, egzakteman, epi fanmi l vin pran mèt Laguerre, epi yo fè demach, yo fè l retounen isit. Paske silèvrè ke l potko aplike pou TPS, men lefèt ke li te elijib pou TPS la nan moman ke yo bay li an, ou pa sipoze depòte l. Donk, yon moun pou ki te vini avan 3 jwen, li ta sipoze, m di ta sipoze, paske nan moman la, nou wè klè ke gen yon seri de bagay ke Trump ap fè ki pa pase nan menm chemen avèk lalwa. Pa egzanp, la nou pran ka de timoun ke li pretann entèprete konstitisyon an avèk yon executive order, yon presedan ki la depi plis d'une centaine d'années. Dayè, menm jij ki bloke desizyon sa tanporèman an, jij la menm mande kote mesye sa yo ki ap konseye Trump lan t al lekòl, t al lekòl dwa. Li pa fè sans pou ke yon bagay ki klè konsa nan yon konstitisyon epi pou nou panse ke nou ka jis entèprete li avèk yon executive order. Pou le moman, tout moun dakò ke gen yon seri de desizyon ke Donald Trump ap pran ki vrèman pa pase nan menm chemen avèk lalwa. Men si li pa ta konsa, yon moun ki vini avan 3 jwen, menm si l pa ta ankò aplike pou TPS, ou pa ta sipoze ka depòte l paske li elijib pou l aplike pou TPS.